Mizik nou an ki se konpa, nou konnen moun ki envante rit sa, non li se Nemours Jean Baptiste. Se te an 1955, sou plas Sentàn, yon 26 jiyè pandan fèt sen an, gen yon gwoup ki pral fòme sou non Òkès Okalbas, pa laswit ki pral vin Ansanble Nemours Jean Baptiste Konpa Dirèk, ki pral bay anpil pwoblèm nan Pòtoprens nan peryòd Papa Dòk yo. Sitou lè li pral rantre nan polemik avèk Ansanble Robert Sicot ki te avè l lè yo t ap kòmanse. E ki te ale fè gwoup pa l aprè. Men sa pa t vle di ke pa t gen gwoup mizikal ayisyen avan 1955. Gwoup tankou Jazz des Jeunes, Septentrional te gentan la depi nan kòmansman ane 40 yo. Men, nan fen ane 60 yo, bagay yo pral chanje nan men nèg yo, kote nou pral jwenn yon lòt stil mizik pou n pa ta di yon lòt son, ki se toujou konpa Nemours an, men ki pral vin ak anpil chanjman. Gwoup yo pral remake ki chanje bagay la lan men Nemours, se lè Chle Chle. Istwa rakonte ke nan Kabann Choukoun, ki se yon gwo klèb alepòk, ke ansanm lan te toujou konn pèfòme, men nou konnen gwoup yo te toujou konn pran poz, aprè sa pou yo retounen. Men nan moman poz la, yo bay mesye yo, yo te trè jèn alepòk konparativman a mesye Nemours yo, yo te ba yo fè yon ti prestasyon pou konble vid la, epi aprè prestasyon an, piblik la pa t vle yo desann. E se konsa konpa pral sibi premye chanjman l e pral gen anpil lòt gwoup ki pral swiv yo, pou n site Tabou, Bossa, Fantézis, Étoile du Soir, Les Ambassadeurs, elatriye. Lè sa a, ni konpa dirèk, ni Kadans Ranpa, Sublime d'Haïti, Diable du Rythme, gwoup sa yo vin pèdi fòs paske stil jan yo t ap jwe a pakèt enstriman sa yo te vin sanse pa alamòd ankò. Nan yon ti bout tan, chanjman pi rèd, avèk sòti Difisil de Petyonvil avèk albòm C'est la vie an 1970. Nèg yo pral vin jwe a mwens enstriman toujou, kote yo pral bay nesans vrèman a sa yo pral rele mini djaz la, kote menm istwa a pral repete ankò, Robert Martineau pral kite Les Difficiles de Pétion-Ville pou l al fòme Les Gypsy de Pétion-Ville an 1971, ki pral ba nou DP Express ak Scorpio Universel an 1976 a 77. Ki pral ba nou pi bèl epòk nan mizik ayisyèn nan avèk yon bann bèl albòm jiska 1983. Nou ka site Les Dudes Breaking Through, Sexy One, Telefòn, Kole Kole Band, JM Connection, Adelina, Cubano, Lesans, Mini All Stars, We Gotta Move On. Se yon seri de albòm ke o nivo kalite mizikal ke konpa poko janm depase nivo sa definitivman daprè moun k ap swiv bon mizik. An 1984, gen yon albòm ki pral sòti, ki se Stop, non gwoup la se Zèklè. Apati de la, nou ka di stil la pral chanje konplètman. Nou te vin jwenn li plis funky ak anpil enfliyans mizik disko ladan l, nou te ka remake sa nan mizik tankou Tanbou Batan, Stop. Ak Pil ou Fas. Kouman Zèklè pral vini, pral pran nesans? Bon, Zèklè pral pran, bon, si w vle, bon, un petit peu, n ap fè yon ti rewind nan listwa. Ti Raoul, Mouchi, Ti Police Nozil, ke nou moun te konnen, ki sipè gitaris, Roger Laurent, Ti Pierrot Bayajo, tout nèg sa nou fè yon ti gwoup de katye, Richard Menos, bon, nou fè yon ti gwoup, tout nèg t ap fè, tout nèg te vle fè mizik. Bon, depi mwen menm kòmanse fè mizik, m ka di petèt a laj de 13, 14 an, 12 an, m ap mande ti gita, lè Richard te gen, Richard frè m, Richard Rumaire te gen, lè Rumaire de Petyonvil, ap jwe, e lè yo fin repetisyon fini, nou tout monte sou enstriman, yo vin ap blengedeng, blengedeng, ap fè rans, ap fè lòbèy. Bon, se konsa nou kòmanse fè mizik. E firammezi nou yon ti pe pran chè, pran kò, epi nou rankontre Ti Raoul, epi nou monte yon ti band ki te rele Mini Brothers. Bon, nou jwe kèk ti bal de katye, kèk ti bal, bagay sa yo, e nan Petyonvil la, ti bal de salon ki te gen alepòk. Donk se konsa nou kòmanse nou fè rankont nou, premye rankont nou. Donk epi se la Zèklè derape, epi se papa m ki bay non an Zèklè, lè n t ap diskite ki man nou pral bay non gwoup la, eksetera. Epi vwala, misye deside, misye di Zèklè ta yon bon non, epi misye nou bay non Zèklè a. Donk se konsa Zèklè kòmanse, si w vle. Kisa, selon ou, ki fè yo di Zèklè pa t ap jwe konpa nan epòk la? Bon, anfèt, Zèklè nou derape nan yon pwojè vrèman ki toutafè spontane. Nou te fè sa n t anvi fè. Mwen menm, m te toujou vle kenbe konpa, ritmik konpa. Tout debi Zèklè yo, tout mizik yo, se ritmik la te konpa. M ap kale senbal, tanbou a, Rice ap jwe tanbou a, Ti William ap jwe gong nan, konpa nòmal. Kale senbal, tanbou, gong, nòmal, ap jwe. Abiyaj amonik lan te diferan. Estrikti mizik la te diferan. Nou te estriktire l as a pop song. Zèklè alepòk, nou t ap eseye rekreye yon son un peu funky, totalman yon nouvèl fason de abòde konpa dirèk la. Donk, pou lèzorèy ki te pa t abitye, nèg yo di, a, nèg sa se pa konpa y ap jwe. Nou pral jwenn yon albòm solo ak yon pyanis, non li se Raoul Denis Junior, toujou kan Zèklè a, ki pral sòti an 1985, non li se Mizikasyon, e ki pral gen yon mizik ki se yon gwo siksè sou li, ki se Soukaina. Menm 1985 sa, Claude Marcelin pral sòti twazyèm albòm li ki se Kalalou. Monchè sa fè m plezi dèske m wè plak albòm ou te ou sòti avè l la la. Gen anpil moun anwo a k renmen albòm nan tou. Bon èske ou kapab pale enpe de albòm sa a ke w te fè a? Bon enben albòm sa a m ka di ke m trè satisfè de li paske se yon albòm ke tout sa m te vle reyalize ladann li byen sòti. E m wè ke moun yo renmen l, se yon reyisit komèsyal e mizikal. E sa m ka di se ke m ap travay pou m lanse yon lòt ki osi bon byento. Te gen yon mizik sou li ki te yon gwo siksè. Vokal la se te Jacqueline Denis, toujou kan Zèklè a. Mizik sa te titre Sa pa anyen. Lafamin ka tiye yon milyon moun, sa pa fè anyen. Voye manje fè charite. Apre depa Duvalier an 1986, kasav pral anvayi peyi a, tandans sa ki se zouk. Nou pral jwenn gwoup ki pral vini nan peryòd sa pral gen anpil enfliyans zouk lakay yo. An 1987, nou pral gen arive gwoup Top Vice avèk Robert Charlot, Fredy, Joe Charles. Toujou fòmasyon san ban dèyè tankou enstriman batri, gong ak tanbou ke nou pat jwenn nan gwoup sa yo paske drum machine nan te vin ranplase enstriman sa yo. Kisa ki yon drum machine? Drum machine nan se te yon aparèy elektwonik ki te fèt pou kreye son batri otomatikman. Olye pou ta toujou bezwen yon jwe batri tradisyonèl, ebyen aparèy sa a fè pwogramasyon son sa yo mizisyen yo te sèvi ak li pou mete rit, loop oubyen kreye pattern. An 1988, gwoup ki pral popilarize non stil sa a se Skandal, ki pral sòti yon albòm ki rele Nouvèl Jenerasyon avèk 3 figi anblematik gwoup sa a ki se Patrick Andal, Patrick Brun e John Don. Se yon albòm a siksè. Tout mizik sou li yo te hit. Mizik tankou Ti Bway. Ak Lonely Lover. Nou kapab di, apre plak sa, non nouvèl jenerasyon an alamòd pou idantifye stil la. Raconte-nous l'aventure, le début, comment ça a commencé, Scandale, comment rencontrer monsieur, comment ça a passé? E dans les premiers jours, Scandale te fòme, m te gen keyboard sequencer. À l'époque, c'était le tout début des sequencers. Epi mwen vin kontre avèk yon nèg ke m pa t konnen, yon nèg yo te rele John Don. Lè m kontre, epi nou di, bon, poukisa n ap fè tout bagay sa, poukisa n pa fè yon pwodiksyon, ou konprann? M ap rele de twa zanmi, di, sa w panse, nou pral fè yon band, èske n ap rele l Fusion, èske n ap rele l Scandal? Epi tout moun di nou, monchè, Scandal with a K. Ou kòmanse avèk, kòman ou kòmanse nan mizik egzakteman? E sa k mennen w nan mizik? Monchè, istwa sa a se yon istwa ki vrèman un peu, bon, brèf, m pa t konn fè mizik, m pa wont di ke m pa t konn fè mizik. E se Patrick Brun, e bon zanmi m, e ke m te vin rankontre Miami yon lè, epi m wè misye ap jwe pyano, m pa t menm konnen li t ap jwe, li te konn jwe pyano. Epi yon jou m di misye konsa, monchè, m ta renmen eseye vwa m sou yon mizik. Epi misye di m ok. Misye di m, sa w ap fè demen? M di misye, monchè, m p ap fè anyen non demen. Misye di m, pase la demen aprèmidi non. M gen yon zanmi m k ap vini, epi n a fè yon ti mizik ansanm. Epi lè m parèt demen, m jwenn John Don chita la. And that's how it all started, man. Oh man! Nan menm ane sa toujou, nou jwenn Kajo ki se premye gwoup King Kino avèk mizik sa ki se Sa fè mal. Gon bann moun nan prizon epi k pa janm jije. Sa fè mal, wi sa fè mal. Zen avèk Fè m vole an 1990, Zenglen, An nou alèz, Papach, Fas a Fas, e nou pap bliye 2 mizik sa yo sou albòm sa ki se Feeling Papach avèk Mwen te pati. Nan menm ane sa, yo pral lage yon lòt albòm ki se Aprann renmen, li te gen hit sa sou li, Gade yo. Mete kò nou sou kote, fanatik yo ka chante gade yo, gade yo, gade yo. 1991, nou pral gen Fantom avèk albòm sa ki se Ouvè baryè a. An 1992, Lakòl, Ole Ole. 1993, Zigzag se pa blag, Fasad, Lè w pa la, elatriye. Men te toujou gen gwoup ki t ap jwe bon konpa dirèk, menm lè yo te prèske parèt lan menm epòk avèk gwoup ke nou sot site la yo. Egzanp, nou ka site gwoup tankou Digital Express, Trio Mèk San Konplèks, Mizik Mizik, ak anpil lòt ankò. Men sa k pi enpòtan, tout jan w vire l, li rete mizik ayisyèn, kit li dirèk, kit li te nouvèl jenerasyon. N ap di respè pou Nemours Jean Baptiste e viv konpa dirèk. Son nouvèl jenerasyon.